Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Eskize m, eskize m si nou wè l fè nwa, paske nou konn kijan bagay yo ye, se apèn m ap sot travay la, m wè m poko janm ka ba nou lòt videyo an. Kisa m pote pou nou la jodi an? Ah, moun ki pat konnen yo, klike sou Obsession Production, fè rechèch lan, Obsession Production, epi abòne, like, pataje videyo nou jwenn yo, pou nou ka banm plis fòs ansanm avèk kouraj pou nou ka travay pou nou. Kisa m vin di nou jodi an la? Mwen vin fè nou konnen n ap ka jwenn videyo, n ap ka jwenn enfòmasyon chak madi avèk chak dimanch, ok? Chak madi avèk dimanch, ok, paske nou konn kijan bagay yo ye. Sot travay pou sòti pou al filme epi pou ap pale bagay yo, nou konn kijan bagay yo ye. Sakrifis yo ye. Se e sa fè nou vin pap ka jwenn videyo chak jou. M ap bay videyo, n ap lage videyo sou chanèl lan chak madi, chak dimanch. Ok? E dèfwa tou m gen dwa bay yon ti videyo nan semèn nan tou. Sa pral depan kijan bagay yo ye, ok? Sa pral depan kijan tan ye. Men m pwomèt nou, n ap jwenn videyo chak madi avèk chak dimanch. Pou moun Chili yo, Meksik, eskize m, moun Chili, Brezil, Ekwatè, Ajantin, lòt peyi, tout lòt peyi nèt ki ta vle vin Meksik, osinon ki ta vle pase Meksik pou yo ka antre Etazini. M panse ke sou chanèl sa n ap jwenn tout enfòmasyon nèt. Paske nou gen anpil bagay pou nou. Nou gen anpil bagay nou pote pou fanatik yo. Ok. E sa fè m ta vle nou pou nou plis ankouraje m, pou nou plis abòne, pou nou pataje l. Ti videyo sa, sitou m ta vle nou pataje l anpil pou mwen pataje l pou tout moun jwenn li nèt. Epi pou yo ka abòne, epi pou lè m lage videyo yo, e sitou moun Chili yo, paske gen anpil moun Chili la ta vle vini, e sitou Pewou ap bay pwoblèm la, nou gen yon pakèt enfòmasyon nòmal, nòmal, nòmalman la, n ap ka jwenn, ok, paske nou konnen n ap travay pou nou, Obsession ap travay pou nou. M panse ke fò nou fè kè l kontan paske chak lè nou banm abòne, chak lè nou banm like, ha, nou banm fòs ak kouraj pou m toujou leve al choute videyo, pou m toujou leve al pale pou nou, chache tout enfo yo pou nou paske, ha, nou konn kijan bagay yo ye, si nou pa ankouraje m, travay la fèb, se anpil men, se men an men, chay la te mèt Chay la te mèt te lajè peyi an, depi gen anpil men, m panse ke li pap lou, ok. Jan ke m di nou an, nou konn kijan pwovèb la ye. Anpil men chay pa lou, ok. M panse ke ede m, ede m avèk chanèl la ki se Obsession Production, ede m avè l, pataje l, abòne l epi ban m like lan. Epi pou mwen menm, pou m ka toujou gen plis fòs, pou m ka fè kè nou kontan. Pou lè nou rive isit, paske nou gon pwojè pou imigran k ap antre isi yo tou, k ap antre Meksik yo tou. Paske gen anpil ki antre isit, ki pa ka jwenn kay. Paske yo pa konn kote, yo pa konn nan ki zòn y ap ka jwenn kay. Paske lè w fin antre Meksik, yo nèk ki lage w nan sant Meksik, se pa nan sant lan, se pa nan sant lan kay yo ye. Ok? Lè sa a, Meksiken ap fè nou fè tenten. Sa vle di ke nou gon pwojè n ap travay pou nou wè chak lè imigran ap antre, kòman nou te ka fè yo jwenn kay. Lè sa a, se pa nou menm k ap pran kòb nan men yo non. Yo menm n ap mennen yo al chache kay, osinon nou met yon espas disponib pou yo chak lè yo vini pou yo te ka pa fè tèt yo. Epi apre, yo menm, si yo pa renmen kote yo ye a, yo ka deside al anfèmen lòt kay lè yo kòmanse ap konprann peyi a. Ok? M panse ke, jan ke m di nou an, m ap travay pou nou. N ap jwenn videyo chak madi, chak samdi, chak madi, chak dimanch. E m lage ti bout sa pou nou, pou nou pataje l a tout lòt moun yo nèt, pou nou ka fè moun yo konnen. chak ki jou y ap ka jwenn videyo. Ebyen m lage nou la. Mèsi anpil. One love. Obsession Production. Baw!